Donk, jan m t ap di an, nou gen yon gwo malè pandje ki sou tèt nou nan HMI la. E mwen pa rete kwè donk se revolisyon tèt anba, tèt chat, e moun sòt avèk milèt lanse a, donk ki koz sa ditou. Wikenn pase, nou te wè donk Florida te gen yon gwo katastwòf. A leksepsyon de konsè Medjy an ki te pran. Èske l te pran a 100 pou 100? M pa rete kwè sa. Men, nan tout aktivite ki te genyen wikenn pase yo, nan Miami sitou, donk se li menm ki te pran. Aprè sa ke ou te pran Awoyo ki t ap fèt nan M2, se te ankò e katastwòf. Ke ou te pran Caribbean Culture Fest ki t ap fèt nan FIU ankò, se te katastwòf. Ke ou te pran Djakout ki te fèt nan West Palm Beach ankò, veritab katastwòf, pi rèd. E ou ale nan Tchof Lounge, m kwè te sipoze gen kreyòl la, m pa konn si l te jwe. Ou ale nan Descartes ankò, se te parèy. Ok? Donk jodi a, kisa ki eksplike tou sa? Kisa ki eksplike pwoblèm sa a? Ok? Fò n chèche konnen, donk, kisa ki eksplike pwoblèm sa a? Kisa k koz? Paske, ou imajine w, pa egzanp, nan M2, te genyen Bedjine Cadillac, Vayb, Tony Mix, ok, Kenny Haiti, pou m site sa yo sèlman. Epi, li pa ka mete 500 moun deyò. On bèl line-up. Ou konprann? Se yon bèl line-up, yon gwo line-up. Nan tan nòmal, donk ki ta sipoze full M2. Men malerezman, donk se pa sa ki te fèt. Caribbean Culture Fest ankò, yon line-up ki gen Gabèl, ki gen Kreyòl la, ki gen T-Vice, ki genyen Bedjine Cadillac, Tony Mix, pou mwen se te sa yo sèlman. FIU pa menm ka gen 300 moun. La a gon gwo pwoblèm. Ok? Gon gwo pwoblèm. Donk, sa pa rete konsa. Piske wikenn sa ankò, nan Miami ankò, se te parèy. Ok? Se te parèy. Paske, on afich te anonse bèl konsa, Klass, Kenny Haiti, Harmonik, nan Revolution Live. Donk, lè w rive Revolution, donk se kòmsi pa t gen anyen. Pandan feedback lan te trè pozitif pou sware a. Mwen pèsonèlman, mwen rive Revolution Live, se te bò minwi, minwi 36 yo, mwen rive. Paske m pa t kondwi, m just fè yon Uber pou mwen ale nan klèb lan, ki te tou prè m nan. But lè m rive, e an di nan rantre a, pa egzanp, lè m t al nan Djakout lan, avèk sa se de bagay diferan. Depi nan rantre a, donk ou gon trafik pou pran. Men, lè m gade m wè, ok, Uber a li rantre dwat avèk mwen, pa gen kenn trafik, anyen ditou. Depi la, m kòmanse ap poze tèt mwen kesyon, sa k ap pase? Ok? Donk lè mwen rive, mwen jwenn mizisyen Kenny yo te deja deyò a, e yo pral rantre. Men on bal ki pran depi vè minwi, donk premye djaz la sipoze kòmanse jwe. Ou konprann? On bal ki pran 3 djaz depi vè minwi, 11 è konbyen, oubyen 11 è konbyen yo. Premye djaz la dwe kòmanse jwe. Paske se 3 djaz k ap jwe. La, lè m parèt mwen wè mizisyen Kenny Haiti yo gen deyò a, m kòmanse ap poze tèt mwen kesyon sa k ap pase. Donk, m fin salye mesye yo, Blan Jeff, frè m, vye zanmi m, m pa wè lontan. Donk, se okazyon m te rewè misye. Epi, Mwen pral rantre, m kwè m salye Coach Kenol ki te nan pòt la, epi mwen rantre. Lè m rantre, m gade, e pou moun ki konnen Revolisyon Live byen, mwen gade, pa egzanp, VIP ki bò stage lan, sou bò dwat lan, mwen gen kèlke moun ki la, anlè a ankò, pa lòt bò, se menm bagay la, m di kèt, gon pwoblèm. Anba nan fon an, sa n ta rele pis lan, li vid. Ya. Men, tou lè 2 etaj yo te gen kèk grenn moun ladan yo. Men, on sware ki gen Kenny Haiti, ki gen Klass, ki gen Harmonik ladan l, se pa rezilta sa a, donk nou te atann. Donk sa ki pral lakoz ke Kenny Haiti, mizisyen yo fin konekte. Donk la kounya la yo menm yo oblije ap ret tann moun. Moun yo rasanble pou yo ka jwe. Yo gentan konekte. Inè di maten, bal Bora kòmanse. E DJ k ap jwe. Ou konprann? DJ k ap jwe. Inè di maten. Donk, alafen, Baba, ki se moun ki t ap òganize sware a, se te anivèsè Radyo Fusion. Donk, Baba oblije pral pran yon desizyon, malgre anpil diskisyon antre ekip k t ap òganize avèk staff management Kenny Haiti. Donk, yo pral oblije mande misye donk pou yo pa jwe ankò. Paske inè di maten, e sware ap fini a katrè. Èske vrèman pral gen tan pou 3 benn yo jwe? Tout mizisyen te deja la, ke l te mizisyen Harmonik, mizisyen Klass, tout moun te deja la. Men sware pa ka kòmanse. Alafen, Kenny Haiti pral oblije bay stage an. Yo pa jwe ankò. Mizisyen yo dekonekte. Yo rantre nan lòj la, petèt m pa konnen sa k ale, sa k rete pou asiste avèk sware. Donk Harmonik pral monte stage, mesye yo monte stage an. E m kwè Harmonik pral kòmanse vè inè 25 a inè 30 yo. Paske depi yon sware, 3 djaz, li pral, l ap kòmanse nan lè sa yo, li pa bon. Of course, li pa bon. Donk Harmonik pral kòmanse tout an kouri, tout an prese. M pa menm kwè Harmonik jwe 5 mizik menm. Nou ka konprann. Paske fòk yo fin jwe pou yo bay Klass. Ou konprann? Fòk yo fin jwe. Fòk yo prese kouri jwe pou yo bay, pou yo ka bay Klass. Donk Harmonik ap jwe, moun ki anlè nan VIP yo menm y ap pran ti plezi yo, y ap enjoy yo, men moun yo pa desann sou pis lan vre. Ou wè pis lan li just a vid. Sa pwouve ke pa gen moun. Tout dèyè a se gwo, gwo twou, gwo twou vid. Ou konprann? Gwo twou vid. Tout dèyè a. Donk, devan sou pis lan ankò, Harmonik ap jwe, ou wè se kèk grenn moun ki desann vin sou pis lan, petèt moun ki petèt pa t sou tab VIP yo, oke, ki te gen, ki te just achte regular ticket, donk yo desann sou pis lan, oke, Harmonik ap jwe, y ap danse. Harmonik ap byen depoze, djaz la ap byen jwe, Magdi ap byen chante, mesye ap byen anime, men moun yo just rete nan patiraj yo, yo chita, y ap enjoy, y ap bwè kleren yo. Hey! Harmonik ap fin jwe, epi se Klass donk ki pral monte stage lan, paske mesye yo te deja la, e Klass monte, Klass pral kòmanse byen ta tou, paske hey, yon sware kòmanse prèske dezè di maten, 3 djaz, nou pa ka atann nou anyen, se inèdtan prèske chak djaz yo, yo pral jwe, ou konprann? Donk Klass monte, mesye yo pèfòme nòmal, m pa kwè m bezwen pral di nou Klass jwe byen, sesi sela, sa a se yon veritab pleonas. Yon pleonas visye, si n ta vle, si n ta vle l konsa. Ok. Mesye yo moute, yo jwe, yo bay plezi yo, menm la ankò, e lè Klass ap jwe a, sou pis lan, se kèk grenn moun ankò ki vin desann, ki ajoute, mete sou sa k te la deja lè Harmonik t ap jwe a. Men aprè sa, tout moun rete nan patiraj yo, sa k ret nan VIP yo, sa ki nan backstage, sa ki anlè nan premye etaj anlè a, dezyèm etaj lan. Donk yo rete la, yo pa fon pa. Yo just ap pran plezi yo. La ankò, se te yon sware katastwòf nan Miami wikenn sa a. Klass, Kenny Haiti epi Harmonik. M pa kwè se sa Baba t ap ret tann non. kwè n ka di se pwoblèm pwomosyon. Pwomosyon fèt. Dayè pa gon kote w te pase sou rezo a pou pa t jwenn flyers bal 18 oktòb la. Li te anonse bèl. Ok, feedback lan te trè pozitif pou sware a. Men alafen, lè w rive nan Revolisyon Live, se kòmsi pa t gen anyen. Bon, se la gon kesyon ki dwe poze. Ou konprann? Donk ankò wikenn sa, apre yon lòt yon wikenn katastwòf nou sot pran e wikenn 10, 11, 12 lan, men la ankò wikenn 18 oktòb la, yon lòt katastwòf ankò donk nan Miami. 3 djaz, Kenny Haiti, Harmonik, Klass. Donk pa ka mete 500 moun nan Revolisyon Live. Paske lè w mete 300 moun, ann di anviwon 300 moun nan Revolisyon Live, se gwo dlo li ye wi, nou konn sa? Se gagòt nèt li ye wi. Ya. Se gagòt li ye. Paske, depi w wè ou pa ka plen sa n rele pis lan devan stage la, la a, ou wè l gen difikilte pou gen moun ladan. Li di, e ou pa bezwen panse w ap bon non. E si l vè inè di maten, djaz moute stage, yo still ap ret tann piblik lan vini, yo pa ka jwe. Li vle di sa l vle di a. Ok li vle di sa l vle di a. Donk ankò yn fwa katastwòf weekend sa nan Revolution Live Klass, Kenny Haiti epi Harmonik li pa bay rezilta. A nou tout ka konstate. Mwen m tou di nou sa, lè l bon an m ap vin la mwen di l, e lè l pa bon an tou se mwen Aris k ap vin la epi k ap di li pa bon. M te la. E pa moun k ap di m non. M asiste tout bagay ak 2 grenn zye m. Ou konprann? M te la avèk zanmi m, n ap trip, n ap enjoy, n ap pran plezi nou. Men hey, an tèm de rezilta, donk se, e pa gen rezilta. Donk la kounye a m panse pwomotè yo, djaz yo, nou dwe repanse bagay yo la. Li pa ka al konsa. Ou konprann? Nou dwe repanse bagay yo. Paske la se defisi total. Paske ou gen 3 djaz pou peye. Ok. Ou gen 3 djaz pou peye. Ou genyen e klèb lan pou peye. Donk bagay yo pa piti. Gon pakèt depans ki fèt. M kwè Baba fè yon pakèt depans. Ou konprann? Donk Baba son nèg ki konn fè pou, ki konn fè bal. Bal misye toujou bon. Ou konprann? E fwa sa la, hey! Nou pa ka di pat gen pwomosyon non, te gen pwomosyon tout kote nèt. Depi w pase sou rezo a, ou wè flyers lan. Ou konprann? Depi w pase sou ou wè flyers lan. Donk moun yo konn sware a. Men la ankò gon pwoblèm. Kisa k fè moun yo pa sòti? Gon pwoblèm. Wi se sa Junior. Men nou pa ka bliye mwen ke kite a ok. So mizik sa li tan mwen sa wap ban mwen se pou Mèsi se pou moun sa yo. N ap fè l yon dènye fwa, n ap fè l yon dènye fwa, n ap fè l yon dènye fwa. Lè w wè avyon an, ok. Lè w wè avyon an. M pa tande, m pa tande. Ok, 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 ok. Jodi a dimanch, dimanch. Bon, ok, ok. Gade. Nou konnen se pa yon sèl djaz k ap jwe, fò n bay nou fini. Voilà. Nou sot prezante. Sa fè anpil tan, nou felisite nou. Voilà.